Bon. Avanse, avanse pou papa. Ou va vin ban m. Konte, avanse. Se reyèl, se rezon, men no, como dice, está buscando trabajo, ¿verdad? Si. N ap chache travay. Ok. Ebyen, nou p ap rete anpil, rezon ki genyen. Bon, se byen. Ebyen, men kòman? Bò isit la, nou yon rezon de travay, sa vle di ke nou vle pou nou ede Ayisyen k ap travay nan peyi a. M ta swete pou tout Ayisyen chache gen mwayen sa lakay li. M pa gen pwoblèm pou vini travay isit lan. Isit lan gon règ pou travay. Ki jan de règ li ye? Nimewo 1, lè w ap antre nan kontriksyon an, fòk ou gen yon bagay pou mete nan bouch ou. Fòk ou gen yon, sa vle di ke fòk ou gen yon tap a bouch pou tap a bouch ou. Mas. Mas, ok, fòk ou gen yon mas, se reyèl. Bon, guante, fò ta gen yon ti gan, fò ta gen, ok. Rezon, lè w ap manyen pèl yo, fòk ou gen gan nan men w. Fòk ou gen gan paske menm pèl la gen dwa pase nan men, lòt bagay la gen dwa pase nan men mesye a, paske se yon bagay k ap, sa vle di ou pa konn kiyès ki enfekte, ou pa konn si w pa enfekte, ou pa konn si w pa enfekte. Se poutèt sa rezon ki genyen pou m pa, pou m pa, sa vle di pou m pa nan liy ou. Ok. Ebyen m ta swete tout Ayisyen k ap vin travay nan kontriksyon anvan pou nou pa pèdi tan paske li gen yon moun nan se li sot lakay li avèk pye, li gen nenpòt 20 kilomèt l ap soti a pye pou l vin travay e pou lè l rive nan pòt kontriksyon an pou yo fè l tounen sa vle di ke sa fè mal, ou konprann? Sa fè mal. Rezon ki genyen m vin aprann, aprann byen, fòk ou gen mas pou tap a bouch ou, e fòk ou gen gan nan men w. E lè w rive nan kontriksyon an, pa fè yon gloup, gloup, sa vle di pa fè yon gwoup pou w di 5, 4 ap chita pale. Yo pa dakò sa. Pou sa chak kontriksyon pral gen chèf ladan yo. Si yo bare 5 Ayisyen ap chita pale nan kontriksyon, sa vle di ke nou 5 la, y ap mete nou deyò. E yo gen dwa fitcha nou tou. Kòman y ap fitcha nou? Paske nèg, rezon sa, nèg sa ap gen yon telefòn ansanm yon flòt ki nan men yo. Lè m ap pale w de flòt la, se yon telefòn ki aktive nan konpayi a dirèkteman. Sa vle di ke depi yo tire foto nou, l al dirèktamente nan biwo a. Ebyen m ta swete nou tout Ayisyen ki vle travay paske m konnen vi Ayisyen espesyal nan tè Sendomeng se otèl, travay nan otèl e kontriksyon o seguridad seren. Ebyen domèn sa yo, prensip sa yo fòk nou ka akonpli yo. Si nou pa akonpli règ sa. Mwen pale. Sa vle di ke fòk nou gen mas la nou met nan bouch nou. E règ sa yo fòk nou genyen l. E toujou lave men nou. Pa fè gwoup nan plede pale anpil. E depi w wè l fè midi, fòk nou len chache yon kote pou nou chita. Paske gen anpil chèf k ap veye nou nan travay yo. Ok. Ok enjenyè, nou renmen sa w di a e nou di w mèsi anpil tou paske ou te resevwa nou e nan biwo bagay sa yo tou e nou di w mèsi mèsi anpil paske ou la pou nou e ou resevwa nou ak kè kontan e m swete Bondye beni w, Bondye pwoteje w tou e pou Bondye toujou ba w travay pou gen travay pou nou travay enjenyè. E jès sa w fè a m kontan anpil, m kontan anpil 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 paske nou pa t gen lòt espwa, nou pa t gen lòt espwa ke ou menm. Mwen wè misye li menm e mache t al mache, e mwen wè misye m di kèt a misye kòm li a misye m ap vini kote w la e sa p tou pran misye bon. M vin ak misye, si w ap di vin ak kèk mo ou ka pale avè l. Enjenyè, kòm pou la premye fwa. Kòm pou la premye fwa nou kontre ansanm, boo w se on nèg ki cool anpil. E konsa fason w ye. M renmen fason w ye a. Bon, menm ke ou di m ou renmen fason m nan vre, men mwen byen kontan sa wi. Ok. E pandan m ap pase, m wè zanmi m nan kanpe, kounya la, m tou di pou m rive salye l, pou m pataje kèk ide ansanm avè l. Kijan mouvman travay la ap ye, paske misye tou di m konsa, li gen on patnè pa l, on enjenyè, on bòs. Li toujou lè l pa sou mouvman k ap jere bagay sa yo, l ap rive kote l. Si m ka rive ansanm avè l petèt li te ka fè on jan pou mwen, pou l di m. Ebyen, mwen byen kontan nou vini la jodi an. Sa vle di ke toujou kenbe sa, pa bliye mas la lakay nou. N ap fè tout mwayen posib. Fè tout mwayen posib gen mas la nan men nou. Poko Enjenyè, ki travay kòmsi ou wè ke nou merite, jiske nou ka fè? M pa fò nan travay mason an non, m pa si tèlman fò ladan yo non. M poko fò nan kenbe pèl non, m tou di w sa davans. Bon, pa gen pwoblèm, gen anpil de seri de travay tou. Sa vle di ke, bon, n ap kreye yon fason, paske fòk nou ede nou. Ebyen, mezanmi, se konsa, Ayisyen yo gen gran pwoblèm nan Sendomeng, e koulye a, pwoblèm.